Jodi a nou pral pale de mizik, evolisyon mizik depi nan antikite jiska jodi a epi kòman mizik fè rive jwenn nou. Donk, jan nou kapab konstate li, e ansyen gran paran nou yo ki te presede nou, nou menm jan nou alèz nan mizik jodi a, yo menm yo pa t alèz konsa. Donk, se te de bout bwa ke yo te konn pran pou yo frape, pou yo fè mizik, wòch, etsetera. Mentnan, te toujou genyen yon ti pwoblèm nan kesyon de memwa mizikal. Paske moun k ap ekri mizik lan, li te toujou vle pou ke aprè dè e dè jenerasyon pou mizik lan toujou rete nan memwa. Donk, yo te gen difikilte pou reprezante mizik lan. Donk, nou kapab pran depi nan lantikite 1400 avan Jezi Kris pase nan la Grès antik kote moun yo te konn itilize yon ekriti mizikal ki rele nematik e pou yo reprezante son yo, dire yo, etsetera. E nou te pase tou nan Mwayennaj jiskaske nou rive vè lèzane 992 a 1050 kote non mizik yo pral pran nesans avèk Guido d'Arezzo ki te enspire l nan Hymne à la Saint Jean Baptiste kote li te pran chak premye silab nan chak vè yo. Donk, Ut quente laxi resonari fibris, mira gestorum, fa molituorum, solve polluti, labiriatum, sancte Ioannes. Donk, ainsi de suite, jiskaske nou vin rive nan epòk modèn nan, kote nou menm nou vin plizoumwen alèz, n ap pwodui mizik elektwonik, donk nou kapab ekri mizik lan de manyè pli fasil pou moun kapab li l. Donk, se sa. Donk, gen plizyè definisyon ke yo bay pou mizik. Gen moun ki di mizik se yon ar ki la pou konbine son avèk silans, pou fè zòrèy moun plezi. Gen moun ki di mizik la tou se yon fòm de kominikasyon. Donk, paske chak sitiyasyon yo, yo gen yon mizik ki mache avèk yo. Mentnan, gen diferan enpak ke mizik ka fè sou lespri moun, sou kò moun, sou fason moun aji, tou sa. Sa k fè gen, li trè enpòtan pou fè atansyon avèk mizik ke w ap tande. Donk, rapidman, lè nou ap pwodui mizik, pa bliye depi n ap pwodui mizik, n ap pwodui son. Mentnan, nou pa ka pwodui son an nenpòt kòman, fòk li fè zòrèy moun k ap tande a plezi. Mentnan, lè n ap pwodui son an tou, son an gen yon dire ki egzat ke nou dwe pwodui. Gen son ki kapab long, gen son ki kapab kout, gen son tou ki kapab brèf. Right? Donk, pou yo te kapab detèmine longè avèk dire chak son ke n ap pwodui nan mizik yo, dan lepòk modèn, yo pral vini avèk sa yo rele les figures de notes. Yo rele yo les figures ou les formes de notes. Premye a rele la ronde, la blanche, la noire, croche, double croche. Si n ap desann toujou, n ap genyen triple croche, quadruple, jiskaske nou rive nan quintuple. Men yo plis itilize 5 premye sa yo, right? Wond lan li menm li dire 4 tan, ok? Sètadi si m ap frape yon wond se 1, 2, 3, 4. Blanch lan se mwatye de yon wond, ok? Li dire 2 tan. Nwa lan li se mwatye de 2. Li dire 1 tan. Blanch lan, e kwoch la li menm li se mwatye de 1. Li dire demi tan. Ok? E double kwoch la li menm li dire mwatye de 1 demi ki se 1, 1 ka, ok? Donk, sètadi si m ap pwodui yon son, son an dwe dire 4 tan, se yon wond m ap itilize. 1, 2, 3, 4. Pou blanch se 1, 2. Pou nwa se 1. Pou kwoch la, la prale yon ti jan pi rapid paske li se demi de 1, se 1 demi, right? 1 demi. Pou quadruple croche, li se mwatye de yon kwoch oubyen mwatye de 1 demi. Donk, l ap yon ti jan ale pi rapid, se 1 ka, 1 ka, 1 ka, right? Trè byen. Mentnan, ann ale rapidman e nan yon ti tan ki tou kout, n ap tou yon pakèt koukou. Ann di, ann eseye fè relasyon nòt yo, right? Nou gen wonde. Ok. Pou kapab konprann, pa bliye nòt ki anlè a, li vo 2 sa k anba l la, ok. Ok. Pa egzanp, ban m fè yon ti relasyon timoun kindergarten pou nou. Pa egzanp, si m gen 4 la, si m gen chif 4, right? Si m gen chif 4, m ap divize l an 2 pati egal, l ap ban mwen konbyen? 2 plis 2. Èske nou wè? 2 plis 2. Mentnan, si m gen 2, mwen vle divize l an 2 pati egal, konbyen l ap ban mwen, guys? L ap ban mwen 1 plis 1. Èske nou wè? Ok? 1 plis 1 plis 1. Mentnan, si m genyen 1, m ap divize l an 2 pati egal. Se menm jan m gen yon galon dlo, m ap divize galon dlo a an 2 pati. L ap ban m 2 demi galon dlo. Donk, nan 1 an, m ka di se 1 2, 1 demi plis 1 2, 1 demi. Ok? Èske nou wè? Èske nou wè jiska prezan? Ok? Donk se sa. Nou menm nou ka fin konplete rès yo. Dakò? Mentnan, se menm jan, mentnan si m genyen yon wonde, m ap divize l an 2 pati egal. An 2 pati egal, sa vle di l ap ban m 2 nòt. L ap ban mwen 2, 2 blanch. Poukisa? Paske blanch la dire 2, 2 tan. 2 plis 2 ban mwen 4, ok? Blanch la ap di, blanch la ap vo, e wonde la ap vo 2, 2 blanch. Mentnan, si m gen yon blanch tou, m ap divize l an 2 pati, l ap ban mwen 2, 2 nwa. Èske nou wè? Rapidman, m ap fè l, l ap ban m 2, 2 nwa. Ok? L ap ban m 2 nwa. Swete nou byen konprann. Apre sa, se sèlman pratik n ap fè, nou p ap tèlman nan poze kesyon paske nou ap tou konprann, right? Ok? Nan chak nwa sa yo, konbyen kwoch m ka jwenn tou? M ka jwenn 2, 2 kwoch. Ok. Alò, m ap fè yon ti jan rapid pou m ka ale pi rapid. Ok. Donk, sa se relasyon nòt yo yo ye. Sa yo vrèman enpòtan pou nou konnen depi a la baz. Ok. Menm jan mwen gen 4, m ap dekonpoze 4, wè. Se menm jan m ap dekonpoze nòt yo tou, right? Se menm jan m ap dekonpoze nòt yo. Donk, se menm jan e mwen genyen yon pitit, pitit la fè pitit, epi pitit pitit la fè pitit, pitit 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 la fè pitit. Donk, de pè an fis, de granmè, etsetera, right? So, se konsa ke n ap eseye. Ale. Ok, mentnan, pou n ale pi rapid. Pa bliye lè n ap fè nòt yo, mwen menm kòm m ap fè yo rapid, ki fè m fè yo konsa, ou sipoze fè baz la anvan. Ou fè baz la, apre sa ou fè anplan, apre sa ou fè kwochè a, ok. Pa egzanp, si m ap fè yon blanch, m fè baz la anvan, ok. M desann anplan sou li, oubyen kò nòt la, apre sa m fè kwochè a. Pédagogiquement parlant, right? Si se yon nwa li ye, m ap just ranpli nan mitan. Èske nou wè? Èske nou byen wè? Ok. Mentnan, èske nou wè? Donk, m fè pitit, pitit mwen fè pitit, lòt pitit pitit mwen fè pitit. Donk, se konsa nou vin fòme tankou yon ab jénéalogique, right? Kounye a la, m gen yon wond, wond lan fè pitit, wond lan fè 2 blanch kòm pitit, ok? Wond lan dire 2 blanch oubyen wond lan vo 2 blanch. Nan chak blanch yo, blanch lan li vo 2 nwa, ok? Yon nwa vo 2 kwoch, donk m ka di yon blanch egal a yon wond egal a 2 blanch, oubyen 4 nwa, oubyen 8 kwoch. Oubyen si m ap desann toujou, m kapab di li egal a 16 double kwoch, oubyen 32 triple kwoch, oubyen 64 quadruple kwoch, etsetera. Èske nou wè? Donk, m panse ke nou tout konprann. Mwen ale osi rapid ke posib, jis pou nou pa fè videyo a twò long, pou kapab konprann. Dakò, donk, mwen espere ke nou konprann. Donk, si nou gen kesyon, si nou gen lòt sijè ke nou ta renmen mwen debat sou chèn nan, pa ezite fè sa. Donk, e ou menm ki entelijan, w ap tou konn sa pou fè deja. Bouton abone, bouton pataje a, bouton like la, tout nan men w deja. Donk, se ou menm k ap konn sa pou fè si w entelijan. Dakò? Tchaw, a la pwochèn!